Onè respè, dyaspora ayisyen, frè ak sè nou. Nou vini lakay nou, nou menm anbasadè, ekriven, akademisyen, kreyolis ak defansè kilti, pou nou salye travay nou, ankouraje enfliyans kiltirèl nou. Bravo ak chapo, se tout sa nou pote pou nou. Kèlkanswa kote nou ye nan monn lan, Ayisyen, nou se richès pou peyi nou, Ayiti cheri. Se pa richès voye transfè nou vle pale, menm si se yon bèl bagay lè nou pataje. Nonplis, se pa richès gwo etid makònen ak gwo eksperyans nou fè nan peyi etranje, bagay ki kapab itil peyi nou. Richès n ap pale la, se kilti nou. Kilti, se yon richès ki soti nan syèl pou chak pèp separe ak lòt pèp. Kanta nou menm pèp ayisyen, lang an nou se poto mitan kilti nou, se richès nou. Nou louvri batan pòt kè nou byen laj pou nou voye ochan ak respè pou nou, fanm vanyan, gason vanyan. Travay nou gen anpil valè, mesyedam. Mèsi pou sa nou ye pou lang manman. Ochan ak respè sitou pou nou mizisyen, ekriven, atis ayisyen ki pote kilti nou ale byen lwen, pi lwen nan tout rakwen. Lanvi a kònen, frè ak sè, pou nou fè yon chenn solidarite, pou nou moute drapo lang ayisyen pi wo. N ap kapab rive fè tout sa, se nan travay ansanm san fòs kote. Kèlkanswa kote nou ye grenadye, chak pyon nou poze nan bay kilti nou bourad konte. Wi, kilti nou se nanm nou tout bon vre. An nou kontinye pran swen nanm nou pou li kapab rete byen djanm, pi djanm. Kreyòl ayisyen se poto mitan kilti nou, se richès nou. Nou desann chapo nou byen ba pou nou salye travay chak akademisyen, chak manm Akademi Kreyòl Ayisyen. Kit yo andidan, kit yo lòt bò dlo. Nou bat bravo lakontantman pou yo chak. Wi, nou byen konsyan, jefò 36 akademisyen ak tout jèvrin byen devwe pa t ap janm ase pou mennen gwosè batay sa a. Travay la anpil, li difisil. Se nou tout ki pou mete men nan pat la pou nou kapab jwenn pi bon rezilta. Lang an nou se poto mitan kilti nou, se richès nou. Nou konstate gwosè ak kalite travay nou, sitwayen ayisyen, ap antreprann tribò babò pou lang manman an ka evolye ak plis fòs, tankou atelye lèkti ak lekriti, pwodiksyon tèks syantifik, refleksyon filozofik, elatriye. Sa fè nou rejwi. N ap di nou, kenbe la! Revolisyon lengwistik la fenk koumanse, sòlda. Nou pa gen pou n kalanje ni lage. Plis konviksyon ak detèminasyon, se sa nou bezwen kiltive. Se pou sa, n ap mande Ayisyen alawonnbadè, andidan tankou nan dyaspora, an nou leve kanpe pou bay kilti nou, lang nou, richès nou plis jarèt. Bravo deja pou lang nou an ki ofisyèl nan ISKOU, vil Nouyòk, nan lakou Eta Nouyòk. Bravo pou lang nou an k ap vale teren toupatou nan monn nan. Konpatriyòt, ann kontinye pataje richès kiltirèl sa a ak Ayisyen parèy nou ak tout lòt pèp. Se pou nou klèwonnen byen wo, byen fò. Kreyòl ayisyen se richès. Y ap anseye l, y ap etidye l nan plizyè inivèsite entènasyonal. Bèl koral toupatou sou latè ap chante fòlklò nou nan lang nou. Ala bèl sa bèl! Nan peyi Chin, byen lwen Ayiti, malgre nou pa t gen relasyon diplomatik, yo rive mete kanpe yon fakilte lang kreyòl. Aya bonbe, ayibobo! Ansanm ansanm, ann fè yo wè kreyòl se kat idantite nou, se mak fabrik nou, se nanm nou. Nou dwe pale lang nou ak fyète, ekri l jan règ li mande. Kilti nou se richès nou. Lang nou se poto mitan kilti nou.